Yo, granparan, avan m pull up nan baz la, men, m manke kraze sa plat. Wè m nik rive. Tout fanmi mwen ap gade, papa. Yo, m pa kite fanm pou lòt nèg menm. Ah, bagay rèd. Ton grajè ou menm, ou pa menm kite renmen fanm? Ah, bon, ou konnen menm, m pa ka dijere w, papa, lè mwen wè w, se machin ansanm. Hey, granpa, kote w ap pale a, yon bèl ti fanm. Sanm la vyèj mirak. Hey, madmwazèl! Mwen menm? Wi, vin pa. Mesye, mesye, wi, sa pou fè. Oh, bèl timoun tankou w ap mache avèk li. Ou panse se yon fyète pou ou ta yon nèg ki gen machin pou nou? Hein? Non, m pa gen pwoblèm non. Ou ka rele m se Ayisyèn, men kiyès ou ye menm? Mwen menm yo rele m Manndou. Ou konnen m se yon gran nèg sou katye a, m gen plizyè kay, plizyè machin nan lari a. Ou konnen m se yon bòs sou katye a. Okontrè, misye se chofè m li ye, avè m l ap travay. Talè, talè, bagay serye w di la? Sa w sot di la, repete m ankò? Ti chofè m li ye, se mwen k ap fè misye viv wi. Ti chofè m li ye, mwen k ap fè l viv. Bagay serye w di la? Wi. Misye se ti chofè m li ye, m di mwen k ap fè l viv. Jan m te reve gon chofè. Nèg a bab ankò. Wi. Cheri, yon bèl ti gason konsa. Poukisa yo pa, e pa ou ki te rele m nan? Nèg a bab ankò. Ou serye vre menn? Apa w pran madanm mwen menm? Al pran moun ki bay sa. Al pran madanm.